mwen, bebe. Pele cheri, m renmen w tou, bebe. M pa vle pou pi devan, pou lè nou bay nan pwoblèm, ou konprann? Pou gen mari nan kay ou. E ou menm, cheri? Pou di m ou gen mari. E ou menm, bebe? Pou di m ou pa gen mari, pou gen mari. E ou menm ou pa gen madanm, cheri? Oh, a monchè, cheri. Alò, ou ta panse m gen madanm m t ap vin la sou plas la avè w la, cheri? Cheri, m pa vle w ban m manti, non. Non, a monchè, cheri. Gad jan n ap pran ti plezi nou la. Men kilè w ap swe, cheri? Wi, bebe, m konnen. Pele cheri, si m kwè ou ban m manti, m nan pwoblèm, bebe. Fi tankou cheri, ou konnen aprè m ta fin gen ou, ou panse m pral gen yon lòt? Pa fè sa, cheri. Ok, cheri, kòm ou di w pa gen mennaj. N ap ansanm? Pa gen mennaj, cheri, e sèl ou m gen, bebe. Anben, ok, bebe, depi w ban m manti, n ap nan gwo pwoblèm, wi, ok? Pa gen pwoblèm, cheri, m pa ba w manti, cheri. Ok, bebe. Ok. Oh, sa se pa mari m nan k lòt bò a? M pral rive sou li. Oh, cheri, ou konnen m renmen w anpil, bebe. E pa panse m bebe. Ah, mwen menm, cheri. Franchman, ou wè, a chak fwa m ap dòmi nan rèv mwen, se ou mwen devan. M ap mache, se ou mwen devan. Oh, sa misye gen la? Ep, ou pa bezwen al kache non, m gentan wè w, papa rizye. Avanse m pale ou menm. Avanse. E sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? Mwen m pa konn sa w vin fè la. Sa fanm sa ye pou ou? Sa, ou pa e kouzin mwen wi, ou pa rekonèt li? Kòman kouzin ou an? Cheri, sa m ye pou ou cheri? Non cheri, talè la ou di m konsa ou damou m renmen m anpil, konn ap di m kouzin ou cheri. Sa w ap pale anpil? W ap fè l siy pou l pa pale, ou kite m lakay la, w ban m 50 goud pou m fè diri avèk sòs pwa, epoutan ou vin depase la sou plas la avèk fanm ou la. Sa w te bezwen vin di la? Fò w respekte fanm. E ou menm, fè menm sa m sot fè la.